Bonswa konpatriyòt. Vandredi dènye ki te 21 mas 2025 lan, nouvèl la tonbe tankou yon bonb. Administrasyon Donald Trump lan revoke estati legal tanporè 530 000 Kiben, Ayisyen, Nikaragweyen ak Venezyelyen ki aktyèlman ap viv nan Etazini, dapre yon avi ki pibliye nan rejis federal peyi Etazini. Sa a se dènye kou di nan kanpay anti-imigran Trump lan. Mezi sa a ap rantre an aplikasyon jou 24 avril 2025 lan. Sa vle di ke tout Kiben, Ayisyen, Nikaragweyen ak Venezyelyen ki te rantre nan Etazini sou Humanitarian Parole Program nan, ke Ayisyen bay ti non jwèt Pwogram Biden, gen jiska 24 avril 2025 pou kite Etazini. Rezon ke prezidan repibliken an bay ki fè ke li pran desizyon sa a, se ke depi li vini prezidan, li ap pran mezi pou ranfòse lwa imigrasyon yo, e sitou ogmante depòtasyon yon kantite imigran ki nan peyi Etazini. Selon Prezidan Trump, predesesè demokrat li a te depase limit lwa federal yo pou pwogram imanitè a tanporè a, e se pou sa li siyen yon dekrè pou li mete fen a pwogram nan. Konpatriyòt, kèlkeswa stati imigrasyon w, kouman w te santi w lè w te tande nouvèl sa a? Èske w konnen moun ki sou pwogram sa a? Èske ou menm ou sou Humanitarian Parole Program? Si w afekte pa desizyon sa a, de prè ou de lwen, m ap di w ou pa poukont ou. M ap di w pran kouraj. Gen lespwa toujou. Dapre sa jounal Miami Herald rapòte, òganizasyon ki ap defann dwa imigran, li rele Justice Action Center, ap reprezante tout Kiben, Ayisyen, Nikaragweyen ak Venezyelyen ki sou pwogram nan. Justice Action Center rele nan tribinal administrasyon Trump lan. Se konsa, lendi ki sot pase an, lendi 25 mas lan, yon jij federal, jij Indira Talwani, tande ka a nan Boston. Jij Talwani rekonèt posibilite pou li bay yon soulajman tanporè anvan yon lòt odisyon nan dat 7 avril lan. Sa vle di, genyen posibilite pou jij la bloke desizyon administrasyon Trump lan ki se revokasyon Humanitarian Parole Program nan. Ou menm ki sou Humanitarian Parole Program, ou menm ki te patwone yon manm fanmi w oswa yon zanmi w pou li te rantre nan pwogram nan, ou menm ki menm jan avè m genyen kè sansib pou sila ki ap soufri, e patikilyèman pou konpatriyòt nou, pèmèt mwen fè analiz sa avè w. 1, Piga w aksepte pèsonn, ke se prezidan ameriken an, kèlkeswa moun lan, di ke moun ki sou Humanitarian Parole Program se moun ki ilegal nan Etazini. Sa a se fo diskou. Paske pou yon resipyandè pwogram sa a te rantre nan Etazini, sèvis imigrasyon te ba li papye ki pèmèt li rete nan peyi an pou 2 zan. Anbasad ameriken ba li viza pou li rantre isit. Lè li rive ayewopò, ajan imigrasyon an pran anprent li, yo fè background check pou li. Kidonk, li pa ni rantre nan peyi an ilegalman, ni li pa ilegal. 2, Pou listwa, pou laverite ak pou konesans jeneral nou, se an 1952 ke Immigration and Nationality Act, an kreyòl, Lwa sou Imigrasyon ak Nasyonalite, te rantre an vigè. Pami lòt bagay ke lwa sa genyen ladan l, Kongrè ofisyèlman vin bay egzekitif la pouvwa pou pèmèt moun ki pa sitwayen ameriken antre Etazini tanporèman pou rezon imanitè oswa nan enterè piblik la. Depi lè sa a, ke se administrasyon repibliken, ke se administrasyon demokrat, tou de pati politik yo itilize pouvwa sa a ke lejislatè yo te ba yo pou pèmèt imigran ki soti ann Azi, Ewòp, Amerik Latin nan ak lòt kote pou antre vin viv tanporèman nan Etazini. Pandan moun sa a yo ap viv nan peyi a, yo resevwa pèmi travay ki pèmèt yo travay legalman nan Etazini. 3, Ou menm ki sou pwogram nan, oswa ou menm ki te patwone yon moun sou pwogram nan, fòk ou konnen byen nan ki pwogram ou ye, pou w ka defann dwa w e enfòme sila yo ki pa konnen. 4, Se pa paske ou sou Humanitarian Parole Program ki fè ke ou mwen moun ke sila yo ki gen rezidans oswa ki gen sitwayènte ameriken. 5, Lè ou konsidere kondisyon yo ann Ayiti, Kiba, nan Venezuela ak Nikaragwa, administrasyon Trump lan kriyèl wi menn, pou li bay moun yo 30 jou pou yo kite teritwa Etazini. Sa pa genyen ladan l okenn politik imigrasyon. Sa se mechanste. Si yon moun genyen kè, sa pa ka pa revòlte w pou konnen nan eta Ayiti ye a, avyon pa menm rantre Pòtoprens tèlman teworis yo pran kontwòl peyi a, epi pou w di yon Ayisyen tounen nan peyi sa a, sa se yon kondanasyon a mò. 6, Moun yo viktim de 2 enjistis. Teworis ki pouse do yo kite peyi yo, epi yo ranpli tout kondisyon ke yo te mande yo pou yo te rantre nan pwogram imanitè a pou 2 zan nan Etazini, vini pran yon ti souf. Epi, san rezon valab, britsoukout, yo ap pouse do yo mete yo deyò nan Etazini. Sa se doub enjistis. 7, Mwen vle atire atansyon w tou sou kantite òganizasyon ameriken, gwoup ki ap defann dwa imigran, ameriken blan kou nwa, medya entènasyonal, medya ameriken lokal ak nasyonal, lidè relijye ak kominotè ki kanpe ak moun ki sou pwogram imanitè pou denonse enjistis sa a e mande administrasyon Trump lan pou li retounen sou desizyon l. Sonje genyen deja yon pwosè kont administrasyon an. Sa vle di nou pa poukont nou. Sa ki konn priye, kontinye priye. Sa ki ka fè pledwari, pa bouke batay. 8, Dènye mesaj mwen an se pou Ayisyen ki, pou yon rezon kèlkonk, ap selebre poutèt Trump ap pouse do konpatriyòt yo deyò. M ap raple yo ke Etazini pa t fèt pou yo sèlman. Menm si w gen yon pwoblèm ak yon moun ki genyen tps oswa Humanitarian Parole Program, sonje ke lè w mande malè pou lòt, malè pa w dèyè. Anpil nan nou tout lajounen ap joure, swa sou medya sosyal, swa sou radyo, swa sou gwoup prive kouman zòt ap kraze peyi nou. Wa di kòmsi se renmen nou te renmen Ayiti konsa. Adje! M ap di nou, di m kòman w trete Ayisyen parèy ou, m a di w si w renmen Ayiti vre. Ipokrit. Se te ak ou Farah Larieux, a jedi pwochen pou yon lòt edisyon Nou tout se imigran.